Radio Mega. Pou m ka pi alèz, wi. Ok, ok, ok. Donk sa vle di, kilè rankont ou menm avèk fanmi w lan ap fèt la? Radio Mega. Bon, jodi a l ap fèt. Jodi a l ap fèt paske se pale y ap pale pou yo fè yon konklizyon. Sa vle di m pa konn sa k nan tèt yo a 100 pou 100, men m konnen ke se la yo vize pou yo ale. Sa w di tèt ou Obed, lè w wè foto Sincère, m wè foto a jan l ye a, depi yè m ap fè emisyon la m di kèt, jan foto ye sa asireman yo vyole l tou. Lè w wè tèt ou wè foto a epi yo di se ou, kisa w di tèt ou? Bon, m te eseye men m pèdi 100 fwa m paske premyèman, lè m ap gade m wè se yon elèv ki te menm jan avè m. Sa vle di sa fè m mal anpil. Sa fin fè m mal, m pran yon gwo kout pik. Men, lè m ap gade tou, foto moun yo mete bò kote l la, plis toujou. Se sa. Obed? Wè. Wi, ann ale. Ou yon ti kras pase ba, ann ale, ban m yon ti volim. Ok, ok. Mwen di w konsa ke lè m wè foto a, sa vrèman epate m. Sa fè m mal anpil paske se yon moun ki nan menm orijin avè m. Se yon moun ki nan lise, mwen menm m te pase nan lise tou. Lè m wè se sa, li pa t travay pou sa. Serye. Radio Mega. Yon jèn moun, li pa t travay pou sa. Se sa l rekòlte, sa fè m mal anpil. Men lè m gade m wè se foto m ki bò kote l tou, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Bon, poukisa e foto yo mete w dèyè? Poukisa e foto w? Bon, m di kanmenm fòk te gen yon foto, wi. Fòk te gen yon foto. Yo te pirate kont Facebook mwen. Paske m di sa nan tout pòs mwen yo. Yo te pirate kont Facebook mwen deja. Sa ka gen anviwon 2 semèn konsa. Sa yo te di? Yo pirate kont mwen, kont Facebook mwen. Yo pirate l deja. Ah bon? Yo mande kòb sou non m. An fèt. Ok. Wi. An yo pirate kont Facebook ou? Egzakteman. Yo mande kòb sou non m deja. Se lè m wè zanmi m nan lari, yo di, oh, sa k pase menm? Apa yè m avè w epi tou se sou Facebook w ap mande m prete kòb menn, ou ta vin tcheke m. Pa sou Facebook w ap, rezo sosyo w ap mande m kòb. Ok. Lè sa m di non, m pa konn anyen nan bagay konsa. Yo di non, men gade pou wè. Yo ale, yo montre m. Lè m gade vrèman vre, sa yo di an, se sa. A men se sou kont pirate a, kont Facebook nòmal ou. Se pa sou li petèt yo pale avèk Sincère la, petèt se sou kont pirate a, kont yo pirate a? Egzakteman, se yon pirataj ki fèt. Paske sa k fèt la, m pa konnen. Ou pa gen chans anben, ou pa gen chans. Ou pa gen chans non. Ah, bon. Bagay la vrèman konplike. Ok, ok, ok. Donk, sa pou m di tèt mwen la, Obed, ou di rankont la ap fèt jodi a, m pa konn sa l ka fini ak kisa k ka fini. Gary Desrosiers sot di m la, y ap chache w la. Donk, ou menm ou di talè, ou rele m, ou di m konsa ou anvi al dcpj, ou poko konn sa pou fè. Mwen menm dcpj e sou wout Klèsin nan, m pè bagay konsa mwen menm, m pa konseye w ale, m pa konn sa m ka di w. Donk, kisa pou m di tèt mwen? Bon, kisa pou di tèt ou? Bon, m panse ke sa pou te fè a, ou menm ou fè l deja, ou fè m pase. Wi, kòm jounalis, ou fè pèp la tande nou. Wi, wi. Sa vle di ke m vrèman kontan. Sa pou te fè a, ou fè l deja. Trè byen. Bon. Ok, ok, ok. Apre sa, ou menm, sa w ap fè la pandan jounen an la? Bon, sa m ap fè la, se ti manje m t ap manje la, epi m prepare m pou m te rele w. Ok, wi, ou fin rele mwen, kounye a m ap pale avèk ou. Ann di aprè emisyon la, sa w pral fè? Sa m pral fè? Non, m pral jere tout sa m gen pou m jere. Se yon imen, se yon moun kanmenm, malgre tout sa k pase. M pa ka kite tout sa m te gen pou m te fè epi tou pou m rete nit. Ok. Enben, antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi bokou, Obed. Men, franchman, m panse, jan bagay la ye la, m gad foto a, l deranje m on ne peut plus. Jisteman, gen de moun ki di tèt yo tou, yo pa renmen sa. Pa gen moun ki deranje pase m. Mwen, m se moun ki pi deranje. Menm paran viktim nan, m pa kwè l ka deranje pase m. Paske mwen, m deranje pou de bagay. M deranje pou yon fanm ki pèdi lavi l e m deranje pou mwen menm yo akize. Ok, ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm. N va gade. N va gade. Se dlo nan zye, se dlo nan zye. Tout fanmi m la, tout sè m la. M gen kat sè, m gen yon frè, kat sè. Papa m, manman m, tout se dlo nan zye. Tout se dlo nan zye. Tout moun ki aletranje ki konnen mwen, fanmi m, zanmi, tout se kriye y ap di, Obed yo konnen an, èske se Obed yo konnen an vrèman? Tout moun ap rele anmwe, yo pa ka konprann bagay sa. tèt chaje. Antouka, mèsi bokou, Obed. M te kontan fè ti pale sa avè w. Bon, m t ap mande w yon ti chans pou m ka di yon dènye bagay. Ou mèt pa, oh, monchè, ti chans. Bon, bouch sa e pou pèp la li ye. Ou mèt pale, m ba w nenpòt 10 minit la, ou mèt pale. Di tout sa w bezwen. Egzakteman, wi. E m ap di tout paran m, tout fanmi m, tout zanmi m ki te konnen m, ki konn kiyès Obed ye, pou tout rete tèt frèt. Paske m p ap trayi orijin mwen e orijin mwen p ap trayi m. Mèsi. Radio Mega. Mèsi bokou, se te yon plezi. Ok. Obed Joseph, zanmi oditè, kamarad sa, se li menm y akize kòmkwa li touye Evelyne Sincère. E li misye rele m talè a, li vrèman li rele m talè a, epi l di m monchè, e l te vle pale nan booster a, m ba l pale, li te mande m tou, e li anvi al dcpj, kisa pou l fè? M di misye, m pa konn sa pou fè, m pa ka di w al dcpj, ni tou m pa ka di w, vrèman m pa ka di w kisa pou fè. E donk nou tande Garry Desrosiers li pale, e Garry Desrosiers di y ap chèche Obed, y ap chèche Obed tankou moun tèt pa dwat, tankou chen fou, kèlkeswa kote lapolis jwenn li, l ap mete men sou li. Ou konprann? Y ap mete men sou li jisteman.